yon fanm ki panse ke li enferyè, yon fanm ki pa kwè nan tèt li, yon fanm ki pa renmen tèt li, yon fanm ki wè lòt moun siperyè pase l, yon fanm ki pa kwè ke l ka fè anyen, li pa kwè ke l ka kreye anyen, ki pa kwè nan tèt li, li p ap ka defann dwa l tou. Menm lè yo pa respekte l, menm lè dwa l pa respekte, li p ap menm ka di anyen, li p ap kapab bay kenn pwen de vi l. Dayè, moun sa p ap ka patisipe nan kenn diskisyon, li p ap ka patisipe nan kenn deba, menm lè yo pa respekte l, li p ap menm ka konprann sa, paske l deja kwè ke l enferyè. Mwen se pastè edikasyon kretyèn e pastè mizik nan legliz kote nou ap sèvi. Donk, nou la pou n kapab kontinye fè travay Bondye. Nou gon lòt ministè ke nou genyen, se yon ministè bò kote medam yo. Mwen menm se yon Women Christian Leader, sa vle di yon konferansyè ki fè dè konferans, dè seminè partou e sur demande oubyen nou menm nou òganize, nou travay avèk medam yo. Donk, an gwo, se travay sa yo nou fè kòm pastè, kòm terapet familial, kòm yon edikatris. Donk, Bondye pèmèt nou kapab ekipe e pou nou kapab kontinye fè travay li. E aktyèlman, nou ap etidye pou yon doktora an leadership e nan Trinity ki Indiana, pa Trinity Deerfield, Illinois, men fwa sa se Trinity e Indiana kote nou ap etidye pou yon doktora an leadership e ke nou deja pral atake disètasyon nou la, se konsa. E donk, paske Bondye bezwen moun ki fòme, moun ki edike, e moun ki konnen, ki gen le savoir, ki konnen domèn kote yo ye a, Bondye tou, nan levanjil la, li bezwen e moun ki fè ekspertiz tou pou travay pou li. Donk, se pa tankou lontan, e anpil moun te konnen ke nan mond evanjelik la, ok, pa gen moun ki prepare, pa gen moun ki kapab, donk se sèlman tèt mare, se pa vre. Donk, jodi a, gen anpil moun nan mond evanjelik la ki byen prepare, ki byen edike, paske Bondye se yon gwo Bondye ke li ye. Bondye se yon Bondye dayè, nou pa kapab di Bondye gen konesans, Bondye se konesans menm antanke yon omnisyan, omnipotan, omniprezan. Nou ka remake ke nan Jenèz, Bondye kreye latè e lè sye sèlman avèk lapawòl. O kòmansman, Dieu créa. Donk, Bondye ki konnen tout bagay, Bondye ki ka fè tout bagay, e nou ka remake menm lè n ap gade lanati, pa egzanp kote nou ye la, premye dizaynè a se Letènèl dèzame ke l rele. Donk, se pa tankou anpil moun panse ke paske yon moun ap sèvi Bondye, ou pa dwe etidye, ou pa dwe pran degre, ou pa dwe ale lekòl. Donk, se pa sa, e se pa sa li ye. Bondye bezwen moun ki prepare, li bezwen de pèsòn ki vrèman edike, de pèsòn ki fòme pou kapab preche levanjil e pou kapab ansenye e la parole de Dieu e pou kapab ede pèp la tou soti nan inyorans kote yo ye, pou kapab ede yo pou yo kapab devni vrèman sèl e limyè sur la terre kote e yo pase. Nan objektif ke n te kreye òganizasyon sa, ki se Femmes Sel et Lumière, se te an 2002, aprè nou te fin gradye nan teyoloji, lè sa, nou te gen sèlman yon bachelor, epi Bondye te bay nou ministè sa. E se te premye ministè ke m te genyen, e aprè ke nou te fin etidye teyoloji, e ke pou n te kapab travay avèk medam yo. Organisation des Femmes Sel et Lumière, li kreye nan objektif pou kapab travay avèk medam yo nan a tou pwen de vi, espirityèlman, emosyonèlman, sosyalman, psikolojikman, se ede medam yo kapab ranfòse yo vrèman. Donk, non sèlman lè y ap priye, non sèlman yo konnen Bondye, men pa bliye tou, antanke sitwayen tè a e sitwayen syèl la, paske pandan nou sur la terre, pandan nou aksepte Kris, se vre, nou menm se sitwayen syèl la, alò pou les croyants, pou moun ki deja aksepte Kris nan lavi yo, men an menm tan tou, nou sur la terre. Donk, sa vle di, e objektif òganizasyon sa, se travay avèk medam yo yon fason, non sèlman espirityèlman, ankouraje yo, montre yo kòman yo kapab itil pou Bondye, men tou kòman yo kapab itil nan fanmi yo, itil nan sosyete a, e sitou, kòman yo kapab itil tèt yo. Donk, pou itil tèt ou, fò w prepare, paske Bondye pa kreye wobo, Bondye pa kreye moun nil. Se sa k fè apot la di, Je puis tout par celui qui me fortifie. Pa bliye ke Bondye kreye lòm pou domine lanati. Domine kòman? Domine fizikman, domine emosyonèlman, domine sosyalman, domine ekonomikman. Donk, Bondye kreye lòm nan yon fason espesyal. E se sa k fè lè l te fin kreye lòm, li kreye tout bagay, li di yo bon. Men, lè l rive, aprè l fin kreye Adan, li di, Il n'est pas bon que l'homme soit seul. Donk, Bondye kreye lafanm. E se sa k fè li kreye lòm e lafanm ki fè sosyete a. Lòm e lafanm mete ansanm pou fè sosyete a sa l ye jodi a. Donk, objektif òganizasyon sa, se travay avèk medam yo pou kapab ede yo vrèman itil tèt yo. Fè yo konprann ke sa yo panse de yo a, anpil moun panse ke fanm pa kapab, anpil moun panse ke fanm se pou l mete l akote, fanm pa ka itil, men biblikman palan, Bondye di non, se pa vre. E kòman n kapab remonte moral medam yo? Kòman n kapab fè yo santi, ede yo dekouvri pwovizyon ke yo gen nan yo. Paske lè Bondye kreye lòm nan, tankou n sot di, li pa kreye lòm nan nil. Bondye gen de pwovizyon ke l depoze nan nou. Se sa k rele talan natirèl. Jè sa ki se estime de soi. Estime de soi ki se konsepsyon de soi, e kòman w wè tèt ou, kòman w konprann tèt ou, estime de soi, ke l fèb, ke l fòt, ki kòmanse dè lanfans, depi lè timoun nan ap grandi, kisa l konn tande, kisa l konn viv, avèk ki moun li te ye, kisa l panse de tèt li. Donk, sa depan de ki estime de soi ke w genyen, e sa pral afekte tout lavi w. E nou pral wè ke sa mare avèk dwa de la femme, paske yon fanm ki panse ke li enferyè, yon fanm ki pa kwè nan tèt li, yon fanm ki pa renmen tèt li, yon fanm ki wè lòt moun siperyè pase l, yon fanm ki pa kwè ke l ka fè anyen, li pa kwè ke l ka kreye anyen, ki pa kwè nan tèt li, li p ap ka defann dwa l tou. Menm lè yo pa respekte l, menm lè dwa l pa respekte, li p ap menm ka di anyen, li p ap kapab bay kenn pwen de vi l. Dayè, moun sa p ap ka patisipe nan kenn diskisyon, li p ap ka patisipe nan kenn deba, menm lè yo pa respekte l, li p ap menm ka konprann sa, paske l deja kwè ke l enferyè. Donk, se pa pou san rezon nou te louvri avèk sijè sa, estime de soi, pou kapab remonte estime de soi medam yo ki te la, pou fè yo konprann ke yo gen valè dabò nan zye Bondye, e Bondye kreye chak moun pou yon misyon sur la terre, donk pou fè yo konprann ke yo itil e ke pwovizyon an deja nan yo, paske Bondye kreye nou avèk de potansyalite nan nou, li rete sèlman pou kapab dekouvri sa ke w ka fè a, li rete sèlman pou kapab dekouvri talan ke w genyen an, don espirityèl ke w genyen an, pou kapab travay pou Bondye, itil sosyete a e itil tèt ou, itil fanmiy ou. Donk, kèlkeswa laj ou genyen, ou ka tounen lekòl, ou ka aprann kèlke choz pou lavi w. Donk, nou te kòmanse avèk sijè sa ki se estime de soi, e aprè sa, nou te gen madam Marthe Merveille ki te pale de dwa de la femme e ke fanm nan fè pati de sosyete a, fanm nan se yon moun li ye tankou tout moun, e ke se pa bay yo pral bay fanm nan dwa ke l genyen. Donk, li dwe an mezi pou reklame dwa ke l genyen. Donk, li te louvri zye medam yo, an kèlke sòt, e pou kapab wè lè yo ap diskrimine yo, paske toujou gon yon diskriminasyon nan sosyete a, ok, moun sa se gason, moun sa se fanm li ye, etsetera. Donk, sa vle di, madam Marthe Merveille te pale de dwa sa a, dwa fanm gen nan sosyete a, paske li te ensiste anpil sou sa pou montre ke se lòm e la fanm ki mete ansanm ki fè sosyete a. Donk, fanm nan tou, li fè pati de sosyete a e li gen pou l kapab jwi dwa ki rezève pou li tankou tout moun nan sosyete a.